Fondasyon Digicel trè kontan jodi a pou li prezante w 181èm lekòl li, ki se ekspansyon Ekòl Miks Sen Klè de Sodo, ke li te konstwi an 2007 nan depatman Sant lan. Jodi a, nou vin inogire 3 nouvèl saldeklas ke nou te deside ajoute sou sa k te la deja yo, pou pèmèt timoun yo boukle sik fondamantal yo okonplè. Non pa m se Normil Dielimène. Mwen nan lekòl la depi nan premyè ane jiska senkyèm ane. Mwen te kòmanse chagren paske m te panse lòt ane mwen t ap oblije chanje lekòl. Lè mwen wè yo vin konstwi batiman sa a, mwen kontan anpil paske kounye a mwen wè mwen ka rete jiska nevyèm nan lekòl la. Nan non tout timoun lekòl la, m ap di Fondasyon Digicel yon gwo mèsi. Fondasyon Digicel, li konstwi pou nou nan premye fwa 6 sal de klas. Avèk le tan, nou gen 401 elèv ki frekante lekòl la pou le moman. Elèv sa yo, lè yo soti nan sizyèm ane, yo pral rantre nan twazyèm sik la, yo pral fè setyèm, uityèm, nevyèm ane fondamantal. Avèk nouvo batiman sa a, fondasyon an vin konstwi pou nou la, pou ogmante 6 sal te konstwi pou nou deja a, sa fè kounye a timoun yo vrèman ozanj, yo vrèman alèz. Lè yo soti nan sizyèm ane, yo pa pral nan lòt lekòl ankò, yo tou rete pou fè twazyèm sik la anndan lekòl Sent Klè. Lekòl jwe yon wòl trè enpòtan nan sosyete a. Fondasyon Digicel mezi li kapab bay kontribisyon pa l pou ede nan sektè edikasyon an Ayiti. Ou menm tou, ou kapab ede nan fason pa w.